Bonjou, bonswa entènèt, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Videyo mwen pote pou ou a, tout sa ou dwe konnen de Kadilak, atis moman an. Map diw si w potko abòne, abòne pou pa pèdi okenn videyo nap lage sou chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou ka se yonn nan moun ki jwenn notifikasyon sa an premye. Nap pran yon ti poz, nap tounen touswit. Kadilak, vrè non li se Joubit Dessalines, li fèt le 7 avril 1993 nan vil Miragwàn. Li se chantè, rapè, konpozitè ayisyen. A laj de 6 an, Kadilak antre Pòtoprens pou l t al kontinye etid klasik li. Nan lane 2008, Kadilak kòmanse gen yon amou pou mizik kote li toujou ap freestyle avèk zanmi l, kote anpil moun kòmanse dekouvri talan Kadilak nan Kafou. Te gen yon gwoup ki te rele Ras, yonn nan pi gwo gwoup ki nan Kafou. Alepòk, Kadilak antre ladan l, se nan gwoup sa anpil moun te kòmanse rekonèt li pou jan l t ap byen pase nan gwoup la. An 2016, Kadilak kite gwoup Ras la pou l favorize yon karyè solo. Nan menm ane a, Kadilak soti premye mizik solo li ki titre pa Gad Ale m. Se nan mizik sa, Kadilak te vin popilè nan tout peyi a paske mizik la te fè anpil yit kote tout timoun t ap chante mizik la. Kadilak pwofite moman sa pou l soti plizyè mizik ki vrèman mache tankou Papa ede m, Y ap kenbe, Tou prè mwen. Nan lane 2016, li fè anpil gwo kolaborasyon, li fè yonn avèk Mikaben ki vrèman mache. Nan lane 2020, Kadilak fè yon bèl kolaborasyon avèk Misty Jean ki titre Ban m Verite. Nan menm ane 2020 an, li fè yon kolaborasyon avèk Bito Jean Garmel, kote nan mizik la yo mete vwa yo ansanm pou yo defann dwa timoun nan lari yo ki vrèman nan yon sitiyasyon difisil. Mizik la titre Kokorat. Videyo a gen plis pase 3 milyon views nan mwens ke 3 mwa, tèlman anpil moun te renmen sijè yo te trete nan mizik la. Kadilak pwouve talan l nan plizyè mizik tankou Fo Pwomès ki fè plis pase 8 milyon views nan moman n ap anrejistre videyo a, tankou Ban m Verite, Mwen P ap Padone w ki fè anpil siksè. Nan ane 2021, se ane Kadilak fè plis siksè nan karyè l avèk anpil bèl mizik ki vrèman mache tankou Pouki n te marye featuring Bedjine, Engra featuring Bedjine, Kanmenm n ap mouri, Kounya se nou pou ane 2021 an, pa gen atis solo ki fè siksè pase Kadilak pou sa l fè pou ane sa. Kadilak achte anpil machin, se yonn nan atis ayisyen k ap pi byen viv. Ekri n nan yon kòmantè di nou sa ou panse pou sa Kadilak fè nan mizik ayisyèn nan. Si w potko abòne zanmi m, abòne pou pa pèdi pyès videyo n ap lage sou chanèl la. Nou se News RS, tout sa ou dwe konnen de atis ayisyen nou yo. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.